Zéphirin, e nou anonse delege Moïse p ap ka rete nèt avèk nou, li menm li ranpli tout kondisyon yo deja, donk li pral fè yon deplase. Komisè, ou gen lapawòl. Alò, si m te fè yon ajou, batonye a, li sot di yon bagay, men se pa tout moun nan domèn li ki metrize l byen, men li pa t chita sou li. Donk, li pale de pèsòn fizik e pèsòn moral. M panse ke sa ki gen rapò avèk sa w ap di a, se egzakteman pèsòn moral. Donk, pèsòn moral la, pou moun ki pa nan domèn li, se yon ansanm de moun, donk, ki mete tèt a yo ansanm, k ap travay ansanm, ki gen yon estrikti, e yo pwale vè yon bi komen. Men otomatikman, donk sa li vin fè ke donk pèsòn moral la, li vin donk genyen de dwa e dobligasyon. Li gen sa ki rele pèsonalite jiridik. Kounye a la, sa m t ap di talè a, èske an reyalite se don ke yo fè w? Paske li gon fason pou yo fè don. Sa w di la yon bon bagay, men pou l don, apre w pale, li gen yon pwosedi. E m sot di li, si yon moun ba w sa, li di li fè w don, li pa fè w don. Si li vini la, li ekri yon papye avèk ou la, li di m ba w li, li pa fè w don. Si li fè papye kay la ba w la, sou tab la, li pa fè w don. Paske lalwa di ou pa ka fè don pa ak sou siy prive. Donk, mentnan, materyèl sa fè w konprann ke sa w ap pale a, yo pa pou ou. Donk, yo pou pèsòn moral la ki gen dwa, ki gen obligasyon, ki ka gen bagay. E egalman ki gen pou reponn devan lajistis paske li dote de pèsonalite jiridik. Donk, se yon fason pou nou di w ke sa li pa gen anyen a wè avèk deklarasyon de patrimwàn, dan la mezi ou li pa rantre nan patrimwàn pou fon. Se pou la kominote oubyen pou donk antite ki dote de pèsonalite jiridik. Yon dènyè presizyon avan nou pase lòt seri kesyon, majistra. Alò, se ke nou gen yon dwa kòporatif ann Ayiti ki nesan, sètadi k ap pran nesans. Sa yo rele le droit des associations, des fondations, oubyen des organismes incorporés. Yo kwè ke gen menm gen yon ministè pou sa. Lè w gen yon òganizasyon, alò w pa ka gen yon òganizasyon malerezman, lè ou manm yon òganizasyon oubyen ou kofondatè yon òganizasyon, yo mande pou al anrejistre w. Ou wè la, ou ale nan afè sosyal, ou fè deklarasyon, ou fè estati a selon nòm afè sosyal, nan direksyon oubyen depatmantal ke w ye a, e aprè yo ba w yon otorizasyon de fonksyònman. Ou wè kòman li tèlman pa ka prive, li pa ka pèsonèl, yo ba w otorizasyon. E nan menm estati sa, yo di w si òganizasyon an gen byen e ke w ap likide l, òganizasyon ap kraze, yo di w etap pa etap, men pou kiyès pou byen an ye. E an dènye resò, lè w fin likide depans e òt, yo di konsa, byen yo ap rete pou Leta oubyen w ka fè don a yon lòt òganizasyon k ap travay nan menm domèn nan. An gwo, byen yon òganizasyon pa nan deklarasyon, pa nan deklarasyon patrimwàn, men yon moun ki nan òganizasyon oubyen, alò, yon moun, yon fonksyonè piblik, n ap di sa, ajan piblik, oubyen tout moun ki konsène pa atik 7 la, yo dwe fè deklarasyon patrimwàn. Ke yo resevwa l se yon kado yo ba yo, dakò? Ke se kado, ke se sa yo menm fwi travay yo, avan ou aprè, yo dwe fè deklarasyon. N ap pase. Mèsi pou dènyè, pou entèvansyon ki, nou pral ale nan faz deklarasyon kounye a, paske gen moun ki bezwen fè deklarasyon an. Mwen gen yon entèvansyon, silvouplè. Yon entèvansyon? Wi. Dakò. N ap pran dènyè entèvansyon sa a pou nou kapab libere moun ki pral fè deklarasyon yo, paske kozri a ap kontinye. Si yon moun vle rete nan kozri a, l ap rete nan kozri a, men moun ki pral fè deklarasyon, nou vle libere yo pou y al kòmanse fè deklarasyon. Wi, majistra. Ok. Non pa m se Ferry Bernard. Bon, m felisite nou paske nou pran bèl inisyativ. Men mentnan, lè n pale de byen, nou pale de byen mèb oubyen de byen imèb. Sa se sa moun nan ta sipoze deklare. Pa egzanp, dans le cas où moun sa a, l ap travay nan Leta, men li gen yon byen entèlektyèl tou. Pa egzanp, se yon atis, se yon ekriven, Kisa l ta dwe fè an se sans? Mèsi. pran, wi, wi, n ap pran de pou nou fini. Wi. Nou salye tout moun. E, ap swiv mwen, silvouplè. Wi, wi. M ta mande pou m fè yon rapèl pou nou sou konsèp koripsyon an, pafwa ki prete a konfizyon. E avan menm mwen pèsonèlman pou nou raple li, nou ta renmen konnen poukisa nou oblije fè yon deklarasyon de patrimwàn e ki obligasyon gen nan sa. E dènye volè nan kesyon nou an, kont teni ke leta nou an se yon leta ki soupeye, èske fonksyonè leta a se yon moun ki swa ap kondane dan la povrete, e si de konsè avèk sa famiy, li ta chwazi envesti, kòman n ap konsilye sa pou ke fonksyonè sa a pa sibi, nou konnen pa sibi tout lè prerogativ ki genyen an se ki a trè a la deklarasyon de patrimwàn, ke yo ka regade sitou a la loup de salè ke moun nan ap pèsi. Li di ke bon vwala ou touche 50 mil goud, epi ou pral evalye byen ou genyen an, èske 50 mil goud ka ba ou pwoblèm? Alò ke se si w se yon moun onèt ki tou senpleman envesti, èske le droit d'investir est interdit aux fonctionnaires? Pa de pwoblèm. Wi, briyèvman, mèsi. Se nan seri kesyon. De kesyon seri sa yo n ap rete. M ap kòmanse avèk majistra Bèna, ke m salye prezans li. E se sa ki gen pou wè ansanm avèk patrimwàn e ekstra patrimwàn. E se vre gen de byen, byen mèb e imèb ou kapab wè, men gen nan yo tou ou pa ka wè. Gen nan yo tou se ou konn lege yo, ou benefisye yo tou, san w pa rann kont e poutan yo egziste e se yo ki pèmèt ke ou viv e menm siviv. Yon senp egzanp, san nou pa gen entansyon fè yon kou, imajine w, nou konn tande Maurice Sixto. Men Maurice Sixto, lè li gen yon paj YouTube k ap woule, epi tout blag, pa egzanp, Mèt Zabèlbòk a chat, etsetera, y ap fè kòb, y ap jenere revni. E sa yo ay jwenn nan fanmiy lan. Fanmiy lan benefisye sa kòm byen. E si gen 3 timoun, l ap repati antre 3 timoun. E kòm yo fè yon fondasyon Sentaniz, fanmiy lan di konsa, nou ka degaje nou, ke byen sa yo ay jwenn fondasyon Sentaniz. Men dan le ka kontrè, li t ap jwenn timoun, li t ap jwenn timoun. Donk, ou menm tou, ou dwe fè deklarasyon sa. Imajine yon otè dokiman. Se vre, liv la ou kapab wè l, men sa l jenere kòm avantaj e enterè a, ou pa wè l fizikman. Se yon revni ke li konn yon pousantaj de mezon dedisyon an, oubyen mezon denpresyon si w vle, ebyen se sa li konsidere kòm dwa dotè. E dwa dotè a, se pa yon kay e ot, li rantre tou nan patrimwàn yon endividi oubyen nan patrimwàn yon fonksyonè oubyen yon ajan piblik. Ensi donk, ou dwe fè deklarasyon an kanmenm. Se prevwa. Ok, pou nou fini pa lòt kesyon an, bon, ekskize m, sa se yon opinyon m pral bay. E mwen menm, m estime ke depi yon moun nan Leta, lajan fini pou ou. Ok? A opinyon mwen, se pa ULCC k ap pale. Pou mwen, depi yon moun nan Leta, se sèvis ou vin bay. Ou pa gen benefis ou ka jwenn menm. Ti sa yo ba ou a, se senpleman pou ka kenbe w byen, pou on senbòl li ye pou mwen. On senbòl. Pou mwen, kòmsi m ap imajine yon nèg ki nan militè, ki se sòlda oubyen yon polisye k ap fè fas a gang, m pa wè ki salè a yo ka ba li, pandan ke vi l ekspoze chak jou. M pa kwè sèvis piblik ou ka, li ka pwopòsyonèl a yon sòm dajan. M pa kwè sa. Sa se opinyon m. Pou mwen menm, depi yon moun vle vin nan Leta, ann di w ap fè Leta kado yon nonb dane. W ap fè l kado 2 zan, 3 zan, 5 an. Epi w wè bagay Leta sa pa gen lajan ladan l, ou kite l, w al fè biznis. Pou w ka rich. Ou pa ka nan Leta pou w ap espere X, Y, Z. Lespri Leta a menm, li pa la pou sa. Leta la pou sèvi. Mwen menm, kounye a m pa yon sitwayen, men si menm m sèvi Leta ase, m pa genyen benefis materyèl, epi m kite l, m al fè yon lòt bagay. Men, ou pa ka nan Leta pou di pou w alèz ak moun ki nan sektè prive a, salè lan twò piti, sesi, sela, Se vre, si salè lan twò piti, mande ogmante l de manyè akseswa. Men premye bagay la se sèvi. Si w mande ogmante l pou yo ba w plis avantaj, yo pa ba ou, kite l. Kite l al kote w ka fè lajan. Leta se sèvi. Ke moun nan fè a. Nonb de tan pansyon, lajan pansyon, fon pansyon ke yo pran sou li. Kounye a li kite l, kounye a la, Leta dwe pou remèt li tout sa ke li te pran. Wi, m dakò wi. Kounye a la, se ki mòd de pledwari ke nou menm nou Gen pledwari la. Gen pledwari yo la deja. Trè byen, trè byen. Sa se, m di se opinyon m bay. Se pa gen se se sa m pale non. Ok. Donk se sa, se sa m panse, m bay opinyon m pou li. E pou zafè Mèt Chanèl reponn, pou zafè deklarasyon, tout moun fè deklarasyon, pwofite de jounen an pou nou reponn a kesyon direktè Remy an, e si gon bagay ki manke, kòmanse kanmenm. Direktè Remy, e si gon bagay ki manke, kòmanse kanmenm. Donk se sa nou ankouraje tout moun. Donk pa gen lòt kesyon, kozri ap kontinye. Isi se sal kote grefye a ye a pral resevwa nou. Isi se sal lè w fin resevwa fòmilè lan pou w antre pou w al chita. Ou ka chita lòt kote wi men gon espas ki la pou sa ou ka chita la tou pou w ranpli. Si pandan w ap ranpli a ou gon pwoblèm, rele. Dayè nou gen bouyon nou ka ba w bouyon menm pou kòmanse nan bouyon. Donk pou pwofite de jounen an. Se pa kounye a n ap fini se premyè pati kozri a ki fini. A sèt faz nou pral disponib pou distribiye fòmilè. Aprè distribisyon fòmilè, nou ap resevwa dezyèm gwoup moun pou dezyèm sesyon kozri. Prezantasyon fòmilè lan li senp. Alò, nou konn mache kote sa, m ap toujou ajoute l. Wi, se sa, ou la pou sa. Batonye a reponn kesyon ke Mèt Ferry te poze. Wi, wi, wi. Alò, se lwa di sa. Si yon moun fè deklarasyon de patrimwàn, ou gen telefòn ou, ou gen laptòp la, ou te deklare telefòn nan, ou pa deklare laptòp la, si yo vin dekouvri ou gen laptòp la pa la swit, y al fè ankèt sou ou, se ke yo gen dwa fè. Yo kapab pouswiv ou pou laptòp la pou defo de deklarasyon de patrimwàn. Sa vle di se pou panse ke Bato di kòmanse kanmenm. Ou la, m dakò Mèsi komisè pou presizyon. Men se pou pyès wi. Ah, ok. Banm presize, se pou pyès komisè. Ou gen 10 byen, ou konn 10 byen. Ou pa ka gen kòmanse nan kantite byen ou gen. 10 byen. Men sa ka rive gen moun ki la gen papye dizyèm nan ki pa la maten an. Papye dizyèm nan. Men kanta deklarasyon, ou pa dwe fè mank menm. Ou gen 10, w ap deklare 10, ou pa ka bliye ke w gen. Amwen ke w gen twòp. E si ou genyen telefòn nan maten an la, w ap vann li aprè midi an la, ou deja mete a la vant telefòn maten an, èske genyen obligasyon lefè ke w ap disparèt telefòn nan bò 2 zè la, fò w deklare kanmenm? Èske l toujou pou ou? Wi, maten li pou ou. Èske l toujou pou ou? Wi. Men w ap vann li aprè midi. Li toujou pou ou. E si w pa, nan moman l toujou pou ou. Dakò. Ebyen, kòman n ap fè l pou kesyon de komodite e. Ok. Tout moun ki nan kozri an la, yo prale nan sal datant kote televizyon an ye a, pou nou al fè distribisyon fòmilè a. Tout moun ki nan sal datant yo ap antre, e n ap kòmanse pa komisè Eugène, ki deja ap tann nou. Ekip sa yo ap antre pou yo vin patisipe nan kozri a. Tout moun ki te nan kozri a, nou mèt ale nan sal kote televizè lan ye a, n ap vin fè distribisyon de fòmilè a e eksplikasyon silvouplè. Mèsi.